Sa fèt, sa fèt, Doctor Dog nan kay la, Doctor Dog nan kay la. Kliyan Ayiti ki te kreye kat virtyèl la, ke nou te kreye kat virtyèl pou li an. Kliyan Ayiti an achte pyès pou machin li sou Amazon. So, nou ede l kreye yon kont pou l ka met kat sou telefòn li, met kat pou plis pase 100 peyi nan mond lan. E n ede l kreye yon kont Amazon avèk kat virtyèl ke nou kreye pou li an depi Ayiti. Sa se yon pyès machin l achte e sou Amazon e yo ap livre l pou li Ayiti. Ok, so n ap ede w fè tout bagay sa yo. Anplis de kat virtyèl la w kreye a, n ap ede w kreye ti biznis pou voye kat bay moun ki Sendomeng, Ayiti, Chili, Brezil, New York, nenpòt kote nan mond lan. Etazini, nenpòt kote nan mond lan. E n ap ede w kreye kont Amazon ou tou pou w ka achte sou Amazon e n ap moutre w kijan pou w ka voye sa w achte sou Amazon nan Ayiti. Ok, so nou ede kliyan sa fè sa depi Ayiti. Ok, ki rele Whitney. Sa se kote nou set up kont Amazon nan pou li, n ajoute kat la. E sa se kote yo mande nou antre kat la. Wè, yo make add a credit or debit card. La se kote nou ajoute kat la pou li, kat nou te kreye pou li an, n ajoute l pou li. So, tout bagay fèt sou non l, se trè enpòtan sa n ap di a, tout bagay fèt sou non l. Ok, se pa sou non pa nou, se pa sou kat pa nou, se sou non moun ki Ayiti an, se sou kat pa moun ki Ayiti an. Ok, kat virtyèl pa moun ki Ayiti an. Nou konnen kat la se yon kat Visa l ye, sa se non moun nan, non moun ki Ayiti a, ok. So, adrès lan, nou set up adrès pa nou, paske gen fason nou fè l pou nou mete adrès pa nou epi pou nou fè package lan antre Ayiti. So, n ap moutre w tout bagay sa yo lè w kreye kont la avè nou. Ok? Sa se konbyen kòb pyès la koute l. Pyès la te ka koute l mwen chè, men li te bezwen pyès la rapid. Ou konnen Amazon tout tan bezwen bagay la pi rapid. Li fè w peye pi chè, li fè w peye pi chè. Ok, sa se non moun nan ki Ayiti. Trè enpòtan, se pa non, se non moun nan. Ok, sa se kilè pyès la ap vini, pyès la ap vini le 24. Ok, se pyès li order Ayiti. Ok, sa se account Amazon moun nan. Ou ka wè l make Hello Whitney. Sa vle di, se moun ki Ayiti an, se li menm ki gen kont Amazon nan, se li menm ki peye ak kat li, e se li menm pyès la ap vin jwenn Ayiti. Ok? So, nou kreye kont Amazon, sa se email ke moun nan resevwa. Ok? E resi tranzaksyon li fè avèk Amazon nan. Ok, pyès li achte a. Ok, so, si w enterese avèk sèvis nou an, li trè fasil. E se kat virtyèl la n ap kreye pou ou, n ap tou kite 10 dola sou kat la pou ou. E pou w ka fè acha. E w ap ka rechaje kat la avèk MonCash, avèk depo sou BUH, avèk Cash App oswa Zelle, avèk Western Union tou. W ap ka fè retrè pa MonCash, si w pa bezwen kòb la ankò, w ka fè retrè pa MonCash sou kat la. Ok, se pratikman sa nou pote pou nou jodi an, ke lè w kreye kat virtyèl Visa avèk nou, nou menm n ap fè yon fason pou nou ba ou kont Amazon avèk kont pou achte minit. E pa sèl kont Amazon nou ka ba ou, nou ka ba ou kont Netflix, kont eBay, kont tout bagay. Depi yon bagay ki aksepte kat sou entènèt la, nou ka kreye l pou ou, n ap ede w set up li. Ok, sa se Whitney ki achte sou Amazon pandan l Ayiti. Tchaw, tchaw, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.